Zanmi oditè ki toujou avèk nou sou Tony Meloman, Radio Flash News TV, JJF Promo, avèk tout lòt paj ki kosmos avèk nou pou pèmèt aske odit nan li menm li pli laj chak fwa ke nou gen opòtinite pou nou live, pou nou pote pou ou dè evènman, swa osi entèvyou ke n ap reyalize avèk aktè politik, lidè politik, lidè òganizasyon, ou toujou ansanm avèk nou e nou pwofite de moman sa pou ke nou salye ou, pou nou swete ou byenvni nan kad entèvyou ke nou pral reyalize ansanm avèk yon lidè politik ki toujou bay pozisyon li sou sa k ap pase donk anndan peyi a atravè òganizasyon sosyo-politik Ayiti se pou nou ki se Toussaint Berlius, li avèk nou sou panèl lan e se ou menm zanmi oditè ki pral pèmèt aske live sila donk li rive pli lwen e kote ke ou pral pataje, w ap abòne avèk tout paj ou konstate ki live jodi a pou nou pote pou ou entèvyou sila. Nou gen ansanm avèk nou e Toussaint Berlius. Konjonkti lan li melanje nan men nou e peyi a donk li sou tansyon depi kèlke jou avèk le PM Ariel Henry, èske n kab di ansyen PM ou dimwens PM aktyèl peyi a? Men jiska mentnan tout moun ap rele li se ansyen PM piske li genyen e kèlke jou depi li te al patisipe e nan Giyana nan yon somè donk avèk lè chèf deta e sòti l Giyàn pou te rantre nan peyi Kenya e de Kenya donk li al Washington, de Washington PM nan ale New Jersey e de New Jersey donk li te tante ale Bèrmid, de Bèrmid li ta pral pran avyon pou ke li ale an Repiblik Dominikèn e si m pa twonpe mwen yo pa resevwa li e li retounen aktyèl donk nan peyi Pòtoriko e se la a e PM nan twouve li nan yon rezidans siveye silvouplè pa FBI ki ap ba li sekirite e anpil enfòmasyon e bay sou kòmkwa ke caricom e Lèzetazini ta va mande PM Ariel Henry pou ke li menm li ta va demisyone e pou l kite tèt peyi an pou l bay opòtinite pou ke genyen yon lòt gouvèneman de tranzisyon donk ki pran tèn rèn peyi a pou pèmèt aske donk bagay yo ale vè lavan. Donk jodi a nou gen avèk nou Toussaint Berlius, n ap di bonjou Toussaint. Bonjou kamarad, bonjou Tony Meloman e bonjou tout moun, e oditris, oditè, oditris k ap tande nou e k ap koute nou. E jodi a la nou di nou vle bay pwendvi pa nou sou sa k ap pase nan peyi a. Donk, non pa m se Toussaint Berluis, se kòdonatè jeneral òganizasyon sosyo-politik Ayiti se pou nou, e ki gen plizyè lòt antite òganizasyon ki anndan nou. Paske jodi a nou, daprè konsta ke nou menm nou fè, nou di Ayiti se yon peyi ki se peyi tout Ayisyen. Donk nou jire ansanm pou nou pa kite Ayiti peri. E se sa fè ke jodi a nou la, ansanm avèk nou, pou nou bay pwendvi pa nou sou sa k ap pase nan peyi a. Alò, avan nou rantre dan lè detay sou konjonkti donk aktyèl peyi an, èske ou kap pèmèt aske moun k ap swiv nou la yo konnen kisa ki ASPN nan, ki se òganizasyon sosyo-politik ki twouve li nan konbyen departeman, nan konbyen komin nou ye, èske se sèlman dan le nò? Donk èske ou kap pèmèt aske zanmi oditè yo genyen yon ide sou òganizasyon ke w ap dirije a? Bon, e òganizasyon Ayiti se pou nou, nou nan 5 depatman. E nou fè sosyal, sosyal e politik, 90 pousan sosyal, e rès la se politik. Nou gen depatman Nò ki gen 19 komin, 82 seksyon. Ayiti se pou nou gen yon kòdinasyon, yon ekip nan chak komin e poukwa pa seksyon. E nou nan depatman Nòdès, nou nan Nòdwès, e nou nan plizyè lòt depatman. Donk, nou menm anndan Ayiti se pou nou, nou ap travay pou nou wè kòman e lavi malere, malerèz, peyizan, peyizàn yo te kapab amelyore nan sans pozitif. E se sa fè ke nou menm, anndan òganizasyon Ayiti se pou nou, travay ke nou fè pou nou rann moun ki anndan òganizasyon Ayiti se pou nou viv yon ti jan alèz. Nou fè klinik mobil, e nou fè fòmasyon pou jèn yo, e n ale pi lwen kote lidè ki di yo se lidè yo pa ka rive a, n ale la, n al fè fòmasyon pou moun yo, pou esplike yo enpe de òganizasyon, se kisa k òganizasyon. Se travay sa nou menm an Dayiti, se pou nou fè. Ok, atravè 19 komin nan, nou twouve nou nan tout 19 komin nan, ou dimwens se Kap Ayisyen, ki kote nou ye atravè 19 komin nan? Non, alò, syèj sosyal nou se komin Kap Ayisyen, ri 13 B. Men nou menm, lè nou pale de depatman Nò, nou pale non sèlman le Gran Nò, e nou pale espesyalman nan depatman Nò ki gen 19 komin, 82 seksyon, nou nan tout komin yo. E non sèlman nou nan tout komin yo, nou nan 5 depatman. Nan 5 depatman an, menm jan w wè komin Kap Ayisyen, depatman Kap Ayisyen, depatman Nò a genyen 19 komin, 82 seksyon, se menm jan tou nan lòt depatman yo, nou kouvri tout lòt komin yo ki anndan depatman yo. Alò, jisteman, ki lekti pa ou sou konjonkti aktyèl peyi an? Bon, nòmalman, si nou menm n ap fè analiz, e n ap gade, n ap wè, e nou tande, donk nou pa gon peyi k ap mache. Donk nou menm anndan Ayiti se pou nou ki gen anpil lòt òganizasyon ki anndan nou, nou te wè l ke li pa nesesè pou yon peyi ap mache konsa. Premyeman, nou gade nou wè Ariel ki konvèti tèt li kòm yon lidè, pandansetan misye pa menm yon militan. Donk jodi a, m panse li enpòtan pou tout aktè politik, pou tout moun ki kwè nou vle gen yon lòt nouvèl Ayiti, pran desten nou an men, paske nou di Ayiti pa ka rete konsa, nou pa ka kite yon gwoup moun pran peyi a an otaj, ki di yo se lidè, pandansetan yon gwoup moun ap peye konsekans lan. Se sa fè ke nou menm, pozisyon pa nou, e Ayiti se pou nou, nou di fòk tout aktè politik yo, sektè prive yo, si gon bagay k ap fè, se pa gad, pa chita gade, e se pa kanpe sou sa n ap fè a, se chita reflechi, panse avèk yon lòt nouvèl Ayiti. Paske jodi a li pa posib pou Ariel swadizan ki di li s on lidè, kòm li te di li se papa pèp, jodi a la pou misye non sèlman li te di papa pèp, jodi a la misye se èdmi pèp la. Donk m panse nou menm anndan Ayiti se pou nou, donk fòk gen yon rezolisyon ki pou pran pou n soti nan sa nou ye la. Ok, e avan nou rive nan rezolisyon ou dimwens pwopozisyon Ayiti se pou nou e kapab prezante a nasyon an, te genyen yon seri de manifestasyon pasifik ki t ap reyalize anndan peyi a kont gouvèneman aktyèl lan, fòk nou di l, e pou te jete Ariel Henry. Donk sa pa t rive fèt, e tout mouvman yo fèt, nou fè konsta lan atravè depatman Nò lan, nan kapital lan, Okay, e tout kote mouvman yo t ap fèt, men Ariel Henry te rete rèd e sou pouvwa lan, li pa t vle aske donk kite pouvwa lan. Men an sè dènyè moman, gang yo, yo menm nou k ap swiv atravè kapital lan, yo bay konferans de près, e sesi yo frape. Yo touche e frape trè fò ayewopò Toussaint Louverture, yo atake diferan donk bwat ki genyen nan nivo leta lan, e yon peyi donk ki rive donk fème e nòmalman, e ministè yo donk yo pa fonksyone, lekòl pa ka fonksyone, kijan nou wè e konprann mouvman gang yo ki deklanche pou mete Ariel deyò peyi an dabò? Bon, e nòmalman, m pa pral di, m pa pral apiye gang, men m ap apiye yon moun ki an tèt mouvman sa. Paske jodi a, m pa ba w manti, Ariel deyò, li deyò nèt. E ak tout moun li yo. Paske si n ap gade, n ap fè konsa, e n ap swiv, n ap tande, fò nou wè, e batay sa ki fèt la, malgre mwen menm m konsidere l s on batay ki gen politik ladan l, men se meyè fason e bandi yo te ka fè ki pou dechouke Ariel kote l ye la. Donk si n ap gade byen e n ap swiv, se sèl pa konsa pou nou pou te gon repons ki bay. Pou te gen yon repons ki bay. Men kounye a la gang yo e anpil pwopozisyon ap fèt e sòti de kriz tou sa, èske nou panse ke jodi a nou kapab pwopoze donk a nasyon an yon sòti de kriz swa avèk konsèy prezidansyèl ke yo ap pale de li, de 3 ou 5 manm. Èske jodi a nou panse ke nou ka fè pouvwa la, nou ka konstwi donk yon lòt pouvwa an deyò de gang yo? Bon, nòmalman, tout moun konnen depi w travay fò w manje. M pa pral kouri di n a pral mete gang yo nan yon pozisyon pozitif pou nou ba yo djòb, pou nou rann yo alèz. E tout moun konnen, lè w gen yon baton nan men w, ou pa ka kite chen mòde w. E se yonn nan rezon ki fè nou menm, te genyen yon kongrè ki fèt ki rele kongrè Wanament, ki gen nan tèt li plizyè lòt moun, ki gen Eric Sainval e ki gen anpil lòt lidè. Ann pran egzanp, nou gen nan komin Limonad, kote ke nou konnen ansyen depite ki rele Glick Théophile te bay pozisyon pa l, kote ke li di li pa asèpte pou komin Limonad peri, se menm jan tou nou ka di poukwa pa depatman an, li te bay pozisyon pa l, kote ke li ta renmen gen yon lòt nouvèl komin, ta renmen gen yon lòt nouvèl Ayiti. E se sa fè ke nou menm, n ale sou menm lin nan, pou n di, jodi a la a, bandi yo fè premye pa, epi tou demen se pèp la. Jodi a mwen menm, lè m gade Ariel kote l ye la, ni mwen menm ni ou, pa gen pèsonn ki epanye. Se sa fè ke nou di, Ariel deyò, e deyò nèt, e pa gen pèsonn etranje ki ka foure bouch li nan peyi Dayiti. Paske pwoblèm peyi Dayiti pa pwoblèm etranje. Se pwoblèm ayisyen. Jodi a la nou di nou vle soti nan yon kriz. Kriz nou vle soti ladan an, se wè kòman tout sektè ki di nou vle yon lòt nouvèl Ayiti, nou vle soti nan kriz kote nou ye la pou met tèt ansanm pou poze pwoblèm yo, pou n di nou gon kote nou soti, nou gon kote nou vle rive. E se sa fè ke nou menm, anndan Ayiti se pou nou, nou di, nou sèmante 7 fwa, 77 fwa, Ayiti p ap peri, Ayiti p ap fè bak. Donk, fòk Ariel konpwann reyalite batay ki gen ann Ayiti a, wè kòmsi ke se blan nou wè kòmsi k ap fè tèt li. E m pa ba w manti, lè w gade Pòtoprens nan aktyèlman la, se w ap tout kote w parèt moun ap santi, ki pa nòmal pou yon peyi. E si tout bon vre nèg yo vle fon peyi, m panse Ariel sa nou di a ann pran sa an konsiderasyon deyò deyò nèt, se moute yon komisyon de 5 moun jan ou di l lan, ou konprann, pou nou wè kòman nou ka gen yon antant pou nou retire Ayiti kote l ye la. Wi, m panse ke n a pral vini sou altènativ nan, men w ap dakò ansanm avèk mwen, e mouvman pasifik yo, mobilizasyon tout kote ki te gen anndan peyi a, e pa t souke Ariel. E se dabò dènye mouvman ke gang yo atravè Viv Ansanm, donk yo deklennche ki vin bay donk rezilta e sa ke nou genyen jodi a la. E kèlkeswa sa k ap fèt nan, men nou pa pral di donk moun yo pou ke y al kopere, bay gang djòb e pou pèmèt aske donk yo genyen e oswa reprezantan nan pouvwa, bon, ou pa janm konnen, on ne sait jamais. Men mentenan, e nenpòt pouvwa ki ap monte la a, mwen panse ke yo pa ka donk ekate e mouvman ki bay, e k ap al bay pouvwa lan, paske nèg yo ta fè mouvman pasifik, mobilizasyon tout kote pa t ka mete Ariel deyò, e jodi a gang yo montre ke fòs ke yo genyen atravè peyi an, sitou donk nan kapital lan pou ke yo fè Ariel oubyen fòse Ariel rete donk nan e kote li la dabò. Donk mwen m panse ke fè yon pouvwa ekate e gang yo e inyore yo dabò, èske w panse ke sa pa pral mete nou nan plis pwoblèm ou dimwens anpire sitiyasyon an dabò, avan nou vini nan altènativ lan? Bon, se sa fè ke m te di, depi ou gen baton nan men w, ou p ap kite chen mòde w. Se yon fè nòmal. Jodi a mwen menm, daprè konsta ke mwen m te fè, manifestasyon se yon manifestasyon, sa se yon kesyon de blòf. Rezon ki fè m di se yon kesyon de blòf, e se yonn nan rezon ki fè m felisite premye moun, premye kò m felisite se mesye Bsap yo. E si n ap gade pa rapò travay nèg yo te fè ki pou rann jodi a la nou gen yon kanal, e se paske nèg yo te gen fòs, yo gen kouraj, yo di yo se Ayisyen, yo p ap kite pèsòn vin itilize yo, e se sa fè ke sa ou wè k ap fèt la, Ariel te pou bokou ladan l, nan kesyon kanal la. E Ariel te pou bokou, se sa fè ke ou wè misye ap mache konte peyi pou l wè ki fòs ki ka vini avè l an Ayiti. E nou di sa pa ka fèt. Jamè, jamè sa pa ka fèt. Sa fè ke m felisite mesye Bsap yo ki te pran kouraj angajman yo, ki t ap ba yo tout sanfwa yo pou te nou te gen kanal sa a, ki se Wanament lan, e ki toujou ap bay fòs, ap bay kouraj yo pou wè kòman omwen nou ka gon lòt Ayiti. Donk pou bandi yo, nou di bandi yo, yo gen plas yo. Yo gen plas yo. Sa pral depan gouvènman ka pral moute a, se ki se ki se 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 ki kondisyon ou pral gen avèk bandi yo. Men bandi yo gen plas yo. Donk mwen m pa pral onore bandi pou m di bandi k ap fè moun abi, m pral di bagay. Men sa ki fèt la, tout moun wè, si se pa mesye sa yo, m ba w garanti Ariel te fenk rete la. Sètadi, ASPN, nou dakò pou ke gen yon konsiderasyon espesyal ki fèt pou gang ame yo ki fòse Ariel rete deyò. Bon, se nòmal. Kiyès ki te ka fè l? Se sèl, bon, ann pran egzanp, Guy Philippe ki son, tout moun wè Guy Philippe se yon ansyen revolisyonè e ki nou ka di aktyèl toujou an tèt revolisyon k ap pwone la. Men jodi a la, e nou wè ki, tout moun wè ki konplo k te fèt pou te detri Guy Philippe. A tout nèg Bsap yo. Jodi a tout nèg Bsap yo ki mouri a, nèg yo mouri pou je yo. E se sa fè ke nèg mwen menm, m apiye nèg yo, nèg yo gen kouraj. Si te Bsap avè pèp la ki te pran lari, ki te fè sa, ou t ap wè peyi a te gentan kraze. Men le fèt ke gang yo se menm Ariel avèk ekip Martelly yo ki te ba nèg yo zam. Jodi a la kondisyon ki te reyini, li pa respekte. Se nòmal pou zam sa yo kont gouvènman sa ki la. Paske se menm nèg yo ki te bay zam. Si jodi a la se menm nèg sa yo ki te bay zam, se nòmal kondisyon pa respekte. Donk m panse menm zam sa yo ki tounen kont nèg yo. Donk mwen menm, m toujou ap di m felisite non sèlman Bsap ki te fè yon gwo travay e ki toujou kontinye ap fè yon travay. Felisitasyon Bsap, felisitasyon Guy Philippe, felisitasyon pèp la tou. Men jodi a la pèp la pa t ka voye Ariel ale kote l ye la, pa t ka mete Ariel deyò. Bandi yo gen mo, gen plas, yo gen plas yo. Donk nou menm sa nou menm nou pa pral onore bandi kòm m toujou di l, donk pou move zak y ap fè. Lè w gade kòmsi malere, malerèz kòmsi ki menm jan avè nou, dayè tout moun konnen e menm polisye ou wè jodi a la ki kanpe anfas pèp la, ou konprann, se nan mas popilè yo sòti. Nan mas la yo sòti. Tout bandi yo nan mas la yo sòti. M panse si nou sòti nan mas la, jodi a la, se yon tèt ansanm ki pou genyen. Si bandi yo tout bon vre, nèg yo pran konsyans, kòm y ap pale yon bagay de viv ansanm, si tout bon yo vle nou gon tèt ansanm, nou vle viv ansanm, m panse se rejwenn, rejwenn popilasyon an, ou konprann, pou n fè yon bagay pou n di, e jodi a, li se sètase nou pa ka kite peyi a kraze. E se meyè fason sa, e Ariel te ka ale. E m pa ba w manti, e pita e pi tris. Si Ariel vini nan peyi a, pita e pi tris. Ok. E pandan mobilizasyon yo, e goumen k t ap fèt pou jete Ariel, klas politik nan, y konpri donk e tout e ansanm dè zòganizasyon ki te antann yo nan batay la, nan goumen an, e konsta lan e fèt o nivo nasyonal e ni o nivo entènasyonal, nou pa janm rive antann nou. Jodi a fè 12 ou 13 jou depi Ariel Henry twouve l andeyò peyi a, li pa ka rantre, li nan difikilte pou l rantre, e nou konstate toujou gen goumen an, e nan mitan nou pa ka gen yon antant. Sa k pase, ki pwopozisyon ou dimwens kisa donk ki òganizasyon sosyopolitik e sosyopolitik la li menm li apiye ou pwopoze e nan sa k ap fèt anndan peyi a pou sòti de kriz la? Bon, nou menm, sa nou menm nou di anndan Ayiti se pou nou. Jodi a, se pa yon kesyon de pouvwa, se pa yon kesyon de moun, se yon kesyon de tèt ansanm. M di sa deja, pwoblèm Ayiti se pwoblèm tout Ayisyen. Si tout moun ou wè k ap di yo pa vle sa, yo pa vle sa oubyen men sa yo vle, se bagay pèsonèl yo y ap regle. Jodi a si nou di nou vle fè yon peyi, nou vle tire Ayiti kote l ye la a, se tout sektè dwe jwenn ansanm pou n chita, pou n poze pwoblèm yo, pou n di men sa n ap fè pou n retire Ayiti kote l ye la. Paske Ayiti malad. Si n ap gade, ann pran egzanp mwen menm limonad la. Limonad gen plizyè gwo pwoblèm. Ou konprann? Men m panse si te gen yon gouvèneman ki stab, te gen yon stabilite an sekirite, omwen tout moun t ap mache alèz. Ou konprann? Jodi a la, ni mwen ni ou pa gen pèsonn ki epanye, pa gen pèsonn ki alèz, paske pa gen yon gouvènman ki stab. Donk mwen menm, sa mwen menm m konsidere, donk nèg yo se tout sektè yo, se chita ansanm, reflechi pou n wè kòman nou ka etire peyi a kote li la. Se sa ke mwen menm m di e se sa m ap toujou di. Si pa gon tèt ansanm ki fèt, pa gon konsyans de, ann pran egzanp, lè m pale de konsyans, gade eta tèt nou. Paske nèg yo menm, kisa yo vle? Chak moun vle se yo k pou prezidan. Chak yo vle se yo k pou minis. Men pa, li pa ka konsa paske ou pa ka jwenn 2 prezidan. E se sa ki met, ki fè w wè Ariel rete la. Paske se pa gen moun ki te vote Ariel. Ariel te pran pouvwa pa fòs e se menm Ariel sa ki fin tiye Jovenel avè tout kò ekip li yo, men se li jodi a la k ap enpoze l ki di konsa ke eleksyon 2006, 2026. Donk kounye a la ou pral di, ou pral fè 1 an de ankò, 1 an pwoblèm. Ou konprann? Donk se sa fè ke nou menm pozisyon pa nou, nou di vle pa vle Ariel pa ka tounen, fòk sektè yo ki wè pi lwen ke pèp la, ke majorite nan pèp la, chita ansanm poze pwoblèm yo pou nou kapab fè yon, nou ka di, yon komisyon. Mete yon komisyon, komisyon sa ki ka dire, nou ka di yon 2 zan, nou ka di 2 zan, ki pou rann ke nou gon estabilite sekirite ou estabilite politik pou fè eleksyon nan peyi a, epi tou pou peyi a ap mache. Ok, e Moïse Jean Charles, e avèk Revèy Nasyonal, e genyen tou Alyans Pèp, y konpri e tant d'autres òganizasyon e pati politik ki fè donk yon pwopozisyon sòti de kriz ki genyen ladan li Guy Philippe, ki genyen Doktè Françoise, ki genyen Majistra Hilaire Durand Junior, si m pa twonpe mwen, e ladan ni, ou apiye li ou di mwens se genyen tou yon lòt pwopozisyon ki sou tab nan, si genyen Akò Montana ki pwopoze Fritz Alphonse Jean, genyen tou Fanmiy Lavalas ki se donk Leslie yo pwopoze, e genyen Edgar Leblanc, ankò yon fwa, donk se sa sòti nan akò ki te genyen nan 30 out nan chita ki te genyen an, e yo konstate ke tout moun sa yo sòti nan akò Montana. E Moïse Jean Charles, e anpil moun nan sektè politik nan, donk, e dakò, gen yon pati ki dakò avèk pwopozisyon pa l la, men gen yon pati tou ki pa dakò, ki di ke se Moïse ki fè afè pa l, donk pou kont li. Nou menm, e Ayiti se pou nou, kisa donk nou apiye, sa nou pwopoze, ki kote nou kanpe egzakteman? Èske se yon konsèy prezidansyèl avèk 5 manm, ou di mwens se avèk 3 moun? E si tout fwa ke nou pa ka antann nou, èske nou pa panse tou se kominote entènasyonal la, jan yo abitye fè l deja, ki pral genyen menmiz sou pouvwa lan, asavwa mete donk yon moun nan palè nasyonal, mete donk yon moun nan primati lan ki pou vin fè, pèmèt aske genyen sekirite, epi reyalize eleksyon, epi aprè k ap pran moun sa yo, donk retounen ansanm avèk yo, piske se yon djòb yo pral vin mandate yo pou yo vin fè, donk pou nasyon an. Sa, ki kote Ayiti se pou nou li menm li kanpe? Bon, e nòmalman, e kesyon sa a pral di w, nou gen pou devwa pou nou rejwenn rès manm kòdinasyon Ayiti se pou nou. Donk nou gen yon, n a pral gade kilè, ki jou tou. Pa twò lontan, epi tou n a pral chita, aprè sa n ap rele nou, epi tou pou nou bay pozisyon pa nou. Pou nou bay pozisyon pa nou. Men jiska mentnan, nou poko di tèt nou si nou apiye swa donk konsèy prezidansyèl ke Moïse Jean Charles li menm li pwopoze ou di mwens e sa e lòt akò ki pli laj ke lòt moun nan sektè politik la donk yo ap mande dabò. Bon, e Akò Montana te la lontan pa gen yo te fèk serye. Jodi a la m pa kwè si plizyè pati politik met ansanm avèk Guy Philippe pou pran yon desizyon pou gen yon gouvènman, nou ka di yon komisyon ki moute ki pou retire piyay la, m pa kwè gen lòt moun ka pral fre bouch nan sa. Dayè mwen menm sa m te ka panse, m te ka panse jodi a la se tout moun ki pou kolabore, ki pou di men sa nou vle. Men m pa kwè tout moun ap pral fè yon ti gwoup pou di se Montana, akò Montana, ou se akò tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, e se sa k ap kraze peyi a. Mwen menm m panse ke te gen yon kongrè ki te fèt ki rele kongrè Wanament ki gen nan tèt li Eric Sainval, donk kote ke yo te fè yon gwo travay o nivo nasyonal e entènasyonal ki pou pran yon desizyon, ki pou bay opinyon pa yo pou di men sa nou vle, men sa nou vle pou Ayiti soti nan sa l ye la. Donk, kòm nou di l deja, donk gen bagay nou poko ka di, men òganizasyon Ayiti se pou nou gen pou chita ansanm avèk tout komite ki nan diferan depatman pou bay pozisyon pa yo, pou di men sa nou menm nou ta swete ki pou fèt. Si nou pa ka antann nou, nou pa pè pou se pa blan ki vin pwopoze nou altènativ? Non, men blan pa ka vini. Ki, ann pran egzanp, pou blan vin la, se ki enterè blan gen la nan peyi a la? Blan ap pran pòz se li ki gen enterè, poutan se sa fè ke nou di, e Ayiti se pou nou li ye, donk se nou ki pou chèche antann nou. pa gen pèsòn moun ki ka foure bouch nan kesyon ayisyen, ou konprann, ki ka foure bouch yo nan kesyon Ayiti. Paske pwoblèm ayisyen se pou tout Ayisyen. Pwoblèm peyi a se pwoblèm nou. Donk ou janm tande ki politisyen oubyen ki lidè pandan nan lòt peyi yo gen pwoblèm wè Ayiti foure bouch yo nan. Donk se paske nèg yo gon ti san flatè. Ou konprann? Donk m panse sa se yon bagay ke pa twò lontan fò nèg yo jwenn yon solisyon nan sa pou Ayiti soti kote l ye la. Ok, alò n ap pral fini Toussaint, n ap pral fini, n ap raple ke n ap pale ansanm avèk Toussaint Berléus ki se kòdonatè jeneral Ayiti se pou nou sou konjonkti aktyèl la. Gen rejisè nou Tony Meloman k ap fè m siy ki di m ke jodi a donk se journée internationale de la femme, se moman pou n pwofite e pou n di tout fanm du monde bonne fête, spesyalman fanm ayisyèn yo ki pa janm bouke goumen travay. Nou espere ke nou atravè mond lan nou dwe goumen pou ke dwa fanm donk li respekte donk nan mond lan. E Toussaint n ap pral fini, men Ariel Henry avèk tout akolit li yo t ap batay, t ap goumen e yo te opte pou yo kenbe pouvwa lan, fòk omwen ta va gen yon fòs milti donk nasyonal ki vini akonpanye yo pou kraze gang yo, pou pèmèt aske yo genyen yo plis konfòtab pou kenbe pouvwa lan e poukwa pa reyalize eleksyon e nan dat ke yo prevwa lan dabò anndan peyi a. Men fòs sa ki tarde pou l vini, piske Kenya li menm li pwopoze, yo di ke yo prè pou yo vini, mwayennan ke 230 milyon dola ameriken yo te prevwa pou ba yo, pou yo kapab vini pran tèt misyon sila ke yo ba yo li nan men, ba yo kòb yo, pou yo vini. Men fòs lan ki tarde, e Lèzetazini donk ki ap fè rankont sou rankont pou pèmèt aske yo kapab wè kòman yo te kab redore blazon an donk an Ayiti. Nou menm nan nivo Ayiti se pou nou, ki pwopozisyon pa nou, ki lide pa nou sou kesyon fòs lan ki ta dwe vini anndan peyi a? Bon, m vin wè se yon kòb Ayisyen vle, Ariel vle blanchi, epi tou l ap pale de fòs. Ou gon kò polis la ki mye plase, ki gen volonte, ki ka bay yon repons pozitif. Donk, si jodi a w ap pale de kò etranje, se tankou ou di ou vle kraze polis nasyonal la. Ou vle kraze lame Dayiti ki la, ou vle kraze BSAP. Jodi a m panse, si tout bon vre, nèg yo vle fon peyi, vle fon bagay serye, e non sèlman Ariel pa dwe rete la, donk fòk gen yon komisyon ki moute, ki pou di jamè nou pap janm vle fòs rantre paske gen polisye menm kap temwanye ki di yo gen kouraj e yo santi yo ka batay e gen ekipman pou sa. Se le fèt ke Ariel vle pran peyi an otaj, pi toujou remèt avèk blan an, li di fò li rantre avè yon fòs. Men nou menm anndan Ayiti se pou nou, nou di dezòmè sa pa ka fèt paske rantre avè yon fòs, pandansetan polisye pa ka touche, polisye ap viktim. Pwann popilasyon ap viktim. Jodi a la yon ti mamit diri tèt nèg. Ou konprann? Yon ti chachè dlo, tout moun te konn ap achte 2 goud, goud edmi. Jodi a la yon ti chachè dlo ap vann 10 goud. Donk se pa pwoblèm fòs nou gen. Nou gen yon pwoblèm peyi. E se pwoblèm Ayisyen avèk Ayisyen. Tout Ayisyen dwe chita ansanm, ou konprann, pou poze pwoblèm yo, pou n di nou chita sou yon bagay pou nou antann nou, pou sa k te konn fèt pa kontinye fèt ankò, pou nou gen yon lòt Ayiti. Trè byen, Toussaint. Alò, pèp la ki pa ka tann, lekòl pa fonksyone, majorite kote legliz e yon pakèt biwo leta pou moun yo jwenn sèvis pa fonksyone nòmalman. Pèp la ki pa ka rete tann, kisa n ap swete donk nan jou k ap vini la yo e ak klas politik nan e pou ke yo plizoumwen kòmsi prezante nasyon an bagay, kisa n ap swete, kisa Ayiti se pou nou donk ap swete li menm. Bon, sa Ayiti se pou nou swete, donk nou vle touswit fòk komisyon sa ki moute a se fon bagay serye. Fon bagay serye pou nou jwenn yon solisyon pou nou kapab rantre, pou nou repran plas nou. Paske jodi a la si biwo pa fonksyone, se pwoblèm tout moun. Mwen m bezwen antre lavil m pa kapab. Ou bezwen antre lavil ou pa kapab. Donk komisyon an k moute la, m di se trè byen. M kontan komisyon an k moute a. Men tou, se pa mete moun. Alò komisyon ki monte men ki poko gen anyen definitivman ki fèt. Men se panse avèk sa nou gen pou n fè, epi tou pou n fè yon bagay serye. Jodi a la, pa gen moun k ap pral pran sa nan men moun, ki di w pral monte yon komisyon, li di se bagay pèsonèl pa w pral regle. Jodi a Ayiti pa gen pwoblèm pèsonèl, li gen yon pwoblèm peyi, se goumen, chita, pale, planifye pou rezoud pwoblèm peyi a. Se sa ke nou menm Ayiti se pou nou swete. Donk, jodi a se fèt fanm. Nou ka di se fèt mondyal fanm. Nou swete tout medam yo ki twouve yo nan tout peyi, nan tout kat kwen peyi a, se bòn fèt. E se fèt baz melomàn tou. Dwa de la fanm se fèt, e nou ka di baz se fèt baz melomàn tou. Tony Melomàn tou ki pral fè bèl fèt pou medam yo. Bèl fèt. E donk nou di tout moun ki gen volonte, ann kontinye panse pou peyi a. Nou di menm jan nou di n ap pwone, nou vle yon lòt depatman, nou vle yon lòt kominote. E jodi a se kou pa m, demen se kou pa w. Kisa nou dwe fè? Se pa chita gade, si nou di nou vle, nou vle pou jenès la reprann fizik li, reprann batay li, se met tèt ansanm, kolabore pou nou fè yon bagay, jodi a la pou tout moun ka viv alèz. Alò nou t ap pale ansanm avèk Toussaint Berléus ki se kòdonatè jeneral Ayiti se pou nou ki twouve li nan 5 depatman sou konjonkti aktyèl peyi a. Nou t ap fè yon ti kozri e li menm li t ap pataje lide pa li sou jan l konprann e jan l wè donk kriz lan e bay ide pa li tou donk sou jan li ta swete gen yon sòti de kriz ki fèt donk nan peyi a. E nou te kontan avèk ou men avan nou ale Toussaint si w gen yon dènye mo ke w t ap di donk a zanmi k ap swiv nou la yo e kominote entènasyonal lan, aktè politik yo kisa l t ap ye? Bon, kisa l t ap ye, nou di batay la poko fini. E tout tan Ariel pa bay mo pa l pou di ke li pa nan peyi ankò, batay la poko fini. Tout moun se, si w gen, si w gen, sa w ka gen w ka kenbe a, kenbe l fèm pou n kontinye batay la jiskan Ariel ale, pou gen yon nouvo komisyon k moute, ki pou pran tèt peyi a, pou n di aprè 1 an, 2 zan, gen eleksyon nan peyi a pou peyi a ka byen mache. Nou di tout moun kenbe fèm pa lage, nou la pou yon lòt jou. Ok, alò nou te kontan ansanm avèk nou, se te mwen menm Pierre Johanel ki te la pou pote pou ou entèvyou sila a, e nan reji a nou te gen Tony Meloman. Youn nan fason ke ou kapab ede nou grandi, se lè ke ou abòne, ou pataje, ou kite yon kòmantè e pou nou, e lè sa sa ap ede nou grandi e w ap rete konekte ansanm avèk nou tou. Tout sa donk nou ap eseye kouvri pou ou, w ap ka swiv li ansanm avèk nou. Mèsi tout moun, nou ba w randevou pou yon lòt entèvyou e avèk yon lòt aktè ou di mwens avèk Ayiti se pou nou, toujou e Tony Meloman, Radio Flash News TV, JJF Promo ki te la avèk nou pou te pote pou ou entèvyou sila. Mèsi bokou.